Lè lòt nèg pati pou premye fwa. Monchè kouzen, men gala kouzen. Pase non kouzen, pase non. Gade lajè kay kouzen mezanmi. Gade bèl kay mezanmi. Mezanmi! Monchè kouzen, ou konnen, efò wi. Efò wi frè m. Non, m gen rezon m te vini kouzen. Monchè, konsa m pral fè efò menm jan ansanm avè w tou kouzen. Oh! Li pa fasil non kouzen. Non m konnen li pa fasil kouzen, m konn sa. Paske imajine w, pou m ap jere ti fanmi Ayiti, enkli ou menm m te konn ap jere. Pou m ap jere tèt mwen bò isi an. Ou konprann? Plis ou konnen, nèg gen pitit, ou konprann sa li di? Monchè kouzen, li pa fasil. Men ou menm, depi w konn pou ki rezon w vin nan peyi moun yo konn pou ki rezon w vin la, se si ke w ap fini pa jwenn rezilta. Ou konprann? Non, m ap jwenn rezilta. O non de Jezi, m ap jwenn rezilta. Oh! Trè byen, trè byen. Monchè, ou konnen depi maten nèg t ap travay, epi m sot travay tou fatige, m al deyò nan èpòt la, kidonk fò nèg al repoze. Ou Si Dye ve, m a montre w tout bagay yo nèt, ou konprann? Men pou n kòmanse, sa se salon an. Sa w gade lajè salon an kouzen. Wè sa, li pi gwo ke ti kounouk ou te konn ap dòmi Ayiti a, pa vre? Wi, sa se kizin nan sa, si w pase w ap jwenn kizin nan, ou konprann, sa se douch lan, epi frijidè a la, ou konprann. Bon, frijidè a li menm plen. Ou konprann, depi w vle manje, ouvè kò w, ou konprann. Pran sa w vle, ou konprann, kay la, kay kouzen w li ye, kòm se kay ou li ye, ouvè kò w. Ou konprann? Epi vini m al montre w chanm ou an kouzen. Ou konprann, pil chanm, ou konprann, kabann nenpòt de plas, ou konprann. Ah, vye pa konn ap dòmi Ayiti. Ou konprann? Bon, sa twò kritike bagay yo anba kouzen mwen lè w sòti tou. E Ayisyen yo ye. Ah wè, de kouzen blag la fè. Ann ale, vini m al montre w chanm ou an, ok? Dakò, kouzen, dakò. Kouzen? Nan salon wi, kouzen. Oh, kouzen? Ou ta limen limyè a kouzen monchè, ou chita nan fènwa kouzen. Ou konnen kouzen, m abitye a ti fènwa mwen. Epi tou ou konnen, m pa vle brile twòp kouran tou. Ou pa vle, ah kouzen monchè, nou pa ri monchè, sa pa ka deranje m monchè kouzen. Kouzen, ou mare tankou krab wi kouzen. Antouka kouzen, si se konsa ou ye la, ou di ou ta renmen tankou m nan. Gade nan rèv wi, w ap wè, w ap wè w ta renmen tankou m nan kouzen. M fenk vini kouzen, m konnen m poko fin adapte mwen. Ou konn bagay yo se ofiyamezi. Antouka kouzen, mete granmoun sou epi gen tele monchè, pran remòt la gad tele, gad tele monchè, ouvè kò w kouzen monchè. Oh oh. Tande non m ap vini tande, m gon moun ki rele m la, m al jere yon bagay pou li ok, m ap vini. Dakò? Dakò. Anfòm. Lè tòg pati pou premye fwa. Monchè kouzen, men kay la kouzen. Pase non kouzen. Yo, de twa ti mesye ak lòt bò a, amerikèn yo nan blòk la abite. Bon, m pa mande ki moun w ap pale a kouzen. Kòman m pral fè konnen mezanmi? Oh, pi la wous kouzen mesye. Yo, waw sa byen limen kouzen, trè mòdòp wi frè. Monchè, kouzen, ou konnen, nèg ap fè efò. Paske pa janm non peyi, peyi a chaje opòtinite, li ba w yon pakèt avantaj, donk se pwofite n. Lakay, si lakay te bon, bèl kay sa e lakay m ta gen, bon malerezman lakay pa bon. Ou konprann? Oh, oh, m tolere sa wi frè, m tolere sa wi. Yo, a ou sa byen limen frè. Epi tande non men. Fò bon m kontwòl bitch yo nan blòk la wi frè. Bon ou menm kouzen, ou pa janm pa pale pou pale de fanm, gade yon nèg mesye. Antouka kouzen fò m mete w alèz. Wè w vin la kouzen. Konsèy mwen pou ou se aranje w, met bagay nan tèt ou kouzen. Ou konprann? Met bagay nan tèt ou, edike tèt ou kouzen. Ou konprann? E pa dèyè fanm pou w vini. Ok, lè w di m pa vin dèyè fanm, dèyè kisa m vini? Dèyè gason? Ah, se pa sa m vle di kouzen monchè. Lè m di se pa dèyè fanm ou vini an, sa vle di se yon fason de pale. Sa vle di se pa fanm nan pou bay priyorite. Ou pa konprann sa m di w la non? Ou deja w fin nan yon pwogram, pwogram nan dire 2 zan. Nou pa konn aprè 2 zan kisa k ka pase, ou konprann? Kidonk, 2 zan sa w ap fè la, degaje w, ou konprann? Met bèt sou ou, ou konprann? Met bèt sou ou epi, ou konprann sa m vle di w non kouzen monchè ah. Ye men sa w di a reyèl tou wi, sa w di a reyèl wi, men gon lòt bagay ou bliye tou kouzen. E dayè w se youn nan moun ki pi byen pozisyone pou w konprann mwen sa m pral di w lan. Ban m di w frè, wè lè m ap vin la frè, m vin la avèk plizyè objektif frè. Men premye objektif mwen, premye priyorite m nan frè, se gen rezidans frè. Ou konprann? Paske pwogram Biden nan, ou di men 2 zan l ye, apre 2 zan nou pa konn ki chet ki ka pase. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di frè, se yon ti amerikèn bagay pou m kwaze, ou konprann? pou m byen sable l bagay pou l jere m rezidans frè yo. Kòman m pral fè, kòman m pral fè jere tèt mwen aprè 2 zan sa la, ou konprann? Depi kounya pou m byen prepare chita m frè, ou konprann? Paske avantaj la frè m gentan nan state la. Yo, oy, tout lè m Ayiti frè, m di shit! Nan mwen m di shit! Sa vle di vre men, m ap mouri men san m pa vrèman konn gou life lan. M ap mouri men san m pa met valè nan fandjanm yon ti ameriken. Ou wè sa m vle di w frè? Men lè w vin rele m bagay sa w men ou di m w ap fil pou mwen, ou voye kòb ban mwen bagay shit pou m regle shit yo men m di shit! Non orijinal ou ye kouzen, orijinal. Non bon orijinal ou ye. E sa fè ou se yonn nan nèg depi lontan, nan tout kouzen m genyen yo, se avè w m te toujou fòk. M pa t janm konn fòk avèk lòt lòt tèt flip sa yo, paske nèg sa yo, se pa gen bann tèt flip yo ye, ou konprann sa m vle di w, e sa fè w wè m pase chè sou nèg sa yo, ou konprann. Men ou menm frè orijinal ou ye. Kòm nan lavi, yo di moun pa konn pwomèt moun, m p ap pwomèt ou anyen. Men depi God la toujou kontinye ban m life lan frè, Ou pap regrèt sa map di lan. Ou wè sa m di w, ou pap regrèt frè. Non, e ti kouzen m ou ye, e san m ou ye, bon si m pa fè l pou kiyès pou m fè l? Yo, ou tande non men, m gon pipi k vle fòktòp depi l grann mwen la, e kot twalèt la ye la? E douch la men douch la la, mwen ale, mwen t al pipi wi. Ah ok, ok, respè frè, respè. Ou sa frijidè a? Oh frijidè, frijidè w bèl wi kouzen. Hello? Jean Blanc? Oh, Jean Blanc, Jean Blanc. Yeah, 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 of course. Who is asking for him? Ok, give me one second. Yo, ou konn yon moun ki rele Mari? Mari, Mari. Gen yon blanch m t ap pale avè l nan èpòt la wi man. Manzè gentan rele la, oh manzè enterese mwen. Vye granmoun sa men. Ou sa ap di la, ou ap di granmoun. Yo, lavi vin chèche frè, kote dlo a koule pi fre la nye frè. Alo. Yeah, that's me, that's me. What's up? I'm good, I'm good. Nothing, chilling, drinking juice. You know what I'm saying? What about you? Alright. Now? Yeah, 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 no problem, no problem. Yeah. Alright, I'll see you. Yo kouzen, manzè pral pull up sou mwen la frè, m pral fè yon ti sòti a manzè la e. E vre, ki bò n pral la? Sa m konnen frè. M fèk vin nan yon peyi w ap mande m ki bò n prale, manzè k ap mennen m wi frè. Fè pridan wi frè m. Pa bezwen enkyete w kouzen m, pa bezwen enkyete w. Yo tande non men, yo ba w vye manje nan avyon men, ay m gen gou, m wè kèk grenn pen la menn pou m vin manje avèk ji sa menn. Gad nan bagay blan la w ap wè yon pen. Ah ok, petèt manzè a, petèt lè manzè w ap manje pen avèk ji bagay la wè bagay yo pa bon la, wè sa m vle di w la fèk nève isi. Yo kouzen, men m jere frè. Enben ok kouzo, pa rete non. M pa rete monchè, m pa rete. Epi di nenpòt sa k gen m ap ba w konnen. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm anfòm. Yo pa cho frè, alright. Talk JB. You know how we do. Yo, sa k gen la, poze la. Yo, sa k gen la, poze la. Bon video m ap gade k ap fè bri konsa rive. E vre? Bon, e ki video w ap gad la? M gade vre mesye. Oh men, video sa bon anpil vre. Yo, pa fè kè sa m pa renmen nan nou. Sa l ye la? M ap gad video mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen, hein? M ap gad video mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen. Ah mouche pa fòk mwen bliye m bliye mouche JB mouche. Pase tchwè sou w la. Bon m tou sezi telefòn nan. Yo JB, a mwen JB mouche ban m telefòn nan mwen.